Kòman nou ye cheri? Byen. Nou manje? Wi. Kòman jounen travay la te ye pou mwen? Mwen anfòm gras a Dye. Ou manje? Manje wi. Ok manman. Devan ti bagay pou nou. Mèsi wi manman. Antre non Monica, m bezwen yon inè pou m pale ansanm avèk cheri. Wi, aprè m ap vini. Dakò. Cheri, ou tèmine etid ou. M pa ka ret gade w naje konsa. Kisa w ta anvi aprann cheri? Bon manmi ou pa gen lajan, kisa ou pral fè pou peye fakilte pou mwen? Pitit fi m pa enkyete w. Jan Bondye te montre m fason pou m te fè w fini etid ou a, konsa l ap montre m fason pou m peye fakilte a pou ou cheri. Fakilte pa yon ti kal kòb non manmi. M konnen cheri, menm si bagay yo di se vre, men Bondye ap fè wout avè m kanmenm. Pale ak manman w cheri. Bon manmi, kòm se ou menm sèl k ap travay, m pral aprann sekretarya an atandan. E ou renmen? Men non! M jis aprann li petèt li ka ede m ede nou. M dakò cheri, si sa w renmen, m ap pale ak papa w. Byen ok manmi. Ok manmi cheri. Dakò cheri. Mèsi deja. Ok non gen. Ok manmi. M ap travay pou mwen. Sista, Taïk ba enskri nan fakilte wi. Sa pou m fè pou ou? Fakilte w se fakilte w, sa pral itil mwen? Ah, ebyen ok, m pa la non. Si w te vle. Oh, oh, Leda. E koze. Koze, e lakay nou la men. Wi. Wi, wi. E moun lakay la, lakay la. Monchè. Se monchè, lakay nou la monchè. Sa gen. M gon bon nouvèl pou ou monchè. Oh, e men mwen. An chita n pale mwen, chita n pale mwen. Ki bon nouvèl? An anndan pito. Anndan? Ya, anndan. Salut. Ou byen renmen nou toujou gon bon nouvèl, men mwen frè. Devine kisa baz? Pa twò renmen devine a non mwen rive. Ou gon ti fanm? Ah, ti fanm hein. E kisa ki bon nouvèl pou ou? Nan fakilte frè. Oh shit, sa pi enpòtan. Wi. Poutan m gentan wè w nan move chemen an wi. Ki move chemen an frè? Oh, fin, ou pral nan fakilte, nan m ap mete fanm anfas ou danje. Non monchè, e 14 an m fè lekòl wi frè. M sipoze gen yon bon ti fanm aktyèlman menn. Bon konsa w wè l menn? Wi monchè, oh, 14 an m gen m ap etidye apa. M pa janm gen yon ti mennaj non frè, kounya m sipoze gen yon bon ti fanm menn. Bon frè, tout tan sa lekòl menn ou te pran pasyans menn ou fè 14 an lekòl menn, kounya w pral nan inivèsite menn, e kounya w bezwen met fanm anfas ou menn. Oh, men fanm nan enpòtan pou genyen jere menn. Men tout bagay sa yo gen lè yo baz. Yeah, men 14 an m gen, m pa gen mennaj ditou frè. Aktyèlman la m sipoze gen yon mennaj 14 an, pa 14 jou non frè. M konprann sa w di a mafya, m konprann. Se wè se konsa w ap wè l, se konsa w pral gade l. W ap wè tout sa w ap fè menm se bak w ap fè. Men m p ap twò rete non baz, m pral ale. Se sa m ap di w papa, w konn fakilte pa dous non papa. Konsantre w menn. Ben ok mafya. W ap gen tan pou fè fanmi w menn. Nan bonjou. Mesye o! Pa wè sa pap chanje non mesye. Li fè 14 an lekòl, men yon peche li pa janm fè menm sou yon ti poul, kounya li pa ka fè ti 4 an. Sa! Mesye o! Fè 14 an ap etidye. Lè m resi di mennaj m ap fè yon ti mennaj, li di konsa, fò m fini fakilte. Ki tèt fakilte m fini? Fakilte sa ka pran mwen, fakilte. Ou renmen jan m penyen an la? Wi. Oh, medam mwen yo. Sa va? Kòman nou ye la? Anfòm, wi. N ap benyen? Wi. Sa bèl wi moun. Mèsi. Papa, mwen bezwen w, wi. E vre vitman? Wi, papa. Men, pa pa bon vitman. Chita non. Mika, antre nan kay la. Ay. Wi, pitit mwen, pale papa w non. Wi, pa. Konnen avan yè manman m rele m, l ap pale m ke li pral enskri m nan fakilte. Bon, avan tou, kot manman w? Li pa la non, l ap travay. Li poko vini? Non. Bon, li te pale de sa avè m wi, men sa se vrèman enpòtan, men ou konnen, e sèl li k ap fè ti debouyay li, m pa nan travay. Ebyen, e sa m di l, papa. M di l m poko ka al nan fakilte paske e sèl li menm k ap travay, men li tenas. Fò m al aprann yon bagay kanmenm. Wi, se enpòtan, paske ret la p ap fè anyen, p ap nan avantaj ni pou mwen ni pou ou. Paske demen se yo k pou leve nou atè a. Jis kisa w ta vle aprann la menm? Papa, m te anvi al aprann enfimyè, ou konnen depi lontan se rèv mwen sa. Men, etandone ke e sèl mwen k ap travay, bon, m aksepte a ide l la, men m jis chwazi al aprann sekretarya an atandan. Ah, sekretarya a, e ou renmen? M renmen l wi, m renmen l tou, men m pi renmen enfimyè la. Bon, bon, pa gen pwoblèm, paske yon moun sipoze aprann sa w renmen. Paske tout peyi, tout w ap viv, fòk ou objektif. Jis, ta di m poko jwenn travay, men m konnen Bondye ap ban m opòtinite pou m jwenn travay, pou m travay, pou m pouse w kote w vle rive a. E pa, Bondye gran. Paske m ta renmen w rive nan yon nivo, sa ke m pa kapab ankò. Paske demen se ou k pral leve nou atè avèk, ou menm avèk Monica, nou pral leve mwen menm avèk manman w atè a. Wi, n ap travay pou sa. Paske m ap chache travay, jis, si se sa w renmen, pa gen pwoblèm. Men m kontan ide a wi ti manman. Enben ok pa. M ap kontinye chèche travay pou mwen, kòman nou ka fè sa, pou m ede manman w pou nou reyalize kèlke choz. Enben ok papa. Dakò? Dakò. Dakò baby mwen. Enben, m pral atann nou pou yon ti koze. Enben pa gen pwoblèm non papa. Cheri, ou te di m ou pa byen menm. Kòman w santi w menm? Depi maten m pa santi m byen menm. Sa k pase menm? Di m non. Ah, tèt mwen tèlman ap fè m mal, m pa konn si e chalè ak dlo fè sa. Tèt chaje. Bon, m te gen pou m sòti, m pa konnen si w ap ka ale. An palan de sa, ban m di w, ou konnen m te gen m al enskri plis nè jodi an nan fakilte. Humm, e pa manti vre non, fò bèl ide. Ebyen, kisa n ap fè? Ann tou leve pou n ale non. Ebyen, oke. N ap jwe. Ey, an palan de sa, nou va rele Kate nan ti pou sòti. Ah, se sa, rele yo non. Kate? Kate? Neti, man. M ap vini wi, m al regle yon bagay enpòtan ak papa w. Anben oke, man. Dakò cheri. Bon, fè dezòd non. Non, pa. Ok, atansyon lè sèvant lan vini, m konnen w pa fè bri avè l, dakò? Dakò, pa. Ok, paske l ka anreta. Dakò. Ok. Cheri. Bebe. A pa janm di m anyen de sa nou te pale a. Atann de sa cheri. Aprè m te sòti wi. M te pran lari a, pandan m pran lari a m rankontre yon zanmi m. M te esplike l bagay yo. M te esplike l sa, epi li di m l ap chèche yon ti travay pou mwen. Mwen te menm ba l nimewo m. Mwen l pako rele. M ap tann apèl li. Mwen te konn tout bagay. Se yon fwa ke l pa rele. Men kòman l ale? Sa w panse? Men ok cheri. A palan de sa cheri, m te fè w ti male timoun. Ki male m ye la cheri? Bon, pa tèlman grav non. Jis m pa t mete w okouran de sa. Ou konnen m te voye Irene al enskri nan fakilte. M pa t di w sa. Oh, bebe. Sa bon cheri! Sa kounye a pral ban m plis fòs pou m chèche travay pou m ede pitit fi m. Ok cheri, n ap priye sou sa. Wi, Bondye gran. Irina! Wi manmi! M prale cheri. M prale non, konnen m pral travay cheri. Wi manmi. Papi! Bebe. Manmi, jodi a m ap pase nan lekòl la wi. Se vre? Wi. Anben dakò cheri, fè pridan ase nan lari a. Ebyen ok manmi. Mwen pral travay wi 16 sa, lè m vini piga w fè bouch mwen non. Ebyen ok manmi, bon travay. Anben dakò. A kilè w pral la pitit mwen? M ap tou sòti dèyè manman m nan la wi. Ou ta pral avè m pa? Non, ale non. Ale. Pa rete non. Non papa, m ap vini talè. Ebyen ok. Ebyen ok. Dakò. Bondye. Ay, yon ti travay la mwen pitit la mesye. Bon, m te konn tout bagay. Alo? Bonswa. Bon, se. Antre! Bonswa, mesye. Bonswa. Kòman ou anfòm? Mwen byen anfòm, gras a Dye. E wi, nou menm? Ok, nou anfòm. Kòman m ka ede nou? Nou vin fè yon enskripsyon nan syans dirije pou yon pitit gason. Bon. Toulèka, chita non. Chita non, cheri. Bon, nou gen dokiman timoun nan avèk. Wè, m panse m avèk li. Bon, prete m yon dokiman pou m wè. Ok. Ki jan de dokiman ke w ap gen bezwen pou li? Ban m yon dokiman fen detid segondè misye. Ah, ok. M panse sa m ap jwenn li. Ok, kenbe l pou mwen cheri. M ap bezwen pyès idantite tou. Ah, ok. Ok, sa enpòtan anpil. Ok, konbyen kòb enskripsyon an silvouplè? Bon, kòb enskripsyon an se 200 dola epi kòb frè dantre a ki se 2000 dola. Ok. M ap kapab ba w kòb enskripsyon an, men m panse lòt semèn lè m vini m ap ba w kòb frè dantre a. Bon, pa gen pwoblèm. Dakò. E n ap bezwen pou siyen la pou nou. Ok. Men se kilè lekòl la pou ou? Ou pa gen kòb epi w ap ban mwen pou li, m pa konnen. Bon, m panse ke m ap fè nou vini, lè w ap vini an m ap ba w kòb la pou sa e n ap fè lekòl la. Nan ki jou nan semèn nan? Ou ka voye lendi bò 12 è. Ok, dakò. Ebyen, mèsi bokou. Mèsi, ok, mèsi. Ok. Ciao, madame. Depi lè manman m fin mouri an, m santi m tousèl. Tout moun vire do ban mwen. Men fèm kay la rive m pa gen pyès moun. O Bondye, voye yon moun sou wout mwen non. Bonswa mesye. Bonswa madam, kòman w ye, anfòm? Anfòm wi. Bon, kòman m ka ede w? Mwen pase pran yon koup enfòmasyon pou yonn nan opsyon ke nou gen isi a. Bon, ou ka chita la. Bon, men fèy sa ke m ba w, mwen si w ap gen tout opsyon ke w gen rezève ak mwen. Ok. Byen, ok. Mwen panse ke nan jou k ap vini yo, m ap pase enskri. Bon, ok, m ap tann ou. Dakò. Ok, ciao. Ciao. Pou tout kòb mwen wè kou sa peye, ou kwè manmi m ap gen kòb pou l peye l pou mwen? Humm. Se kiyès? Widna! Oh, antre non ma chérie. Ooh, mwah. Kòman ye chère? Mwen byen wi, e ou menm? M anfòm wi, chita non. Ey, sa k pase pitit? Apa m pa wè w lekòl la jodi a? M panse depi w pa vini yon bagay ou gen. Sa k fè m pase wè w la wi. M pa gen twò gran choz non, m te jis pa santi m byen epitou m te tou rete. Ah bon. Ah, Kate, ou pa al lekòl jodi a?